alelouya. Tande sa, gen de konba w ap mennen, si se sou latè ou met esperans ou, se sou latè konba sa, w ap sòti ladan l venkè, w ap sot venkè ladan l, ou p ap kapab. La Bible dit dans le livre Marc, yè m te nan Mak avèk nou, jodi a m nan Mak ankò. Mak chapitre 7. A pati de vèsè 31 a kontinye, la Bib di m pandan Jezi Kris kite le teritwa de Tire e de Sidon, ale, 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 yo mennen yon nèg ki te soud ba li e ki te gen difikilte pou l pale. Sa vle di yon nèg ki soud e ki bèbè. La, premye bagay Jezi Kris pran, li pran nèg la, l retire l lwen de la foul. Jezi Kris dekonekte l. Gen de konba w ap mennen, gen de bagay ki anndan fanmi w, gen de bagay k ap travèse nan lavi w. Premye bagay ki dwe fèt, se ke ou dwe dekonekte avèk tout sa k konekte w, tout sa k kenbe w, tout sa ou konekte avè l. Paske premye bagay ki dwe fèt, dwe gen yon separasyon ki fèt. Wow, my God! Dwe gen yon separasyon ki fèt totalman pou kapab libere de sa. Tande byen. Gen de konba w bezwen libere de li, gen kèk zanmi ou bezwen dekonekte de yo. E gen de zòn ou sipoze kite tou. Ann kontinye. Ou konn sa k enterese m anndan tèks la? Se vèsè 34 la. Labib di m, aprè Jezi Kris fin touche nèg la, li touche saliv li, lang li avèk saliv li, avèk pwòp saliv li, li leve zye l, li gade syèl la. Tande byen! Men kote rema ap ravaje m nan. Puis levant les yeux au ciel, il soupira. My God, Jezi Kris wi. E di, Efata! C'est-à-dire, ouvre-toi. La Bib di m se nèg la k malad. Oh my God. Bib la di m se nèg la k malad. E pa syèl la. Oh, alelouya. Se pa syèl la ki pwoblèm, men se nèg la. La Bib di m Jezi Kris mete dwèt li nan zòrèy nèg la, epi l leve zye l, li gade syèl la, li di, Efata! Sètadi, ouvri-toi. Gen de bagay, gen de benediksyon, sa pral, m pral konprann ke lòske priyè Danyèl la te kenbe zanj, zanj dechi a te kenbe priyè Danyèl la anlè a, m pral konprann ke se menm bagay sa k kenbe delivrans nèg la. Gen de delivrans ou genyen ki ta rive deja, men li bloke dans les lieux célestes. Se poutèt sa la Bib di, nous n'avons pas à lutter contre le sang et la chair. Oh my God! Gen de konba w ap mennen sou latè pa rayi moun. Moun sou latè pa ka kenbe w. M te di sa deja nan yon videyo. Anyen nan, anyen sou tè sa pa ka bloke w. Ou pa moun. Sa y ap gade a se pa ou. Ou se espri. Ou aleteryè, ou prete yon anvlòp pwote Kris pou viv. Jezi Kris ou leve zye l li gade syèl la di Efata, sètadi syèl ouvri. Sye Efata. Sètadi ouvri twa. Li di syèl la ouvri. Epi la Bib di an menm enstan, vèsè 35, Osito ses oreilles s'ouvrirent, sa langue se délia et il parla très bien. Poukisa Jezi Kris pa di nèg la ou geri? Paske nou wè gen anpil maladi Jezi Kris konn di pran l nan tou leve mache. Oh ta fwa ta geri, ta pawòl te sesi sela. Men la, la Bib, la Bib di Jezi Kris leve zye l li gade syèl la. Li pale avèk syèl la. Paske y a des anges déchus dans les lieux célestes ke nou dwe atake pa lafwa, ke nou dwe atake pa lapriyè, ke nou dwe atake nan konba espirityèl ke n ap mennen yo. Paske gen de benediksyon ki bloke sou fanmi w, gen de bagay ki bloke sou destine w, se pa isiba. Konba a, se pa nan touye tèt ou nan travay ke l ye, se anlè a l bloke. Gen de maladi pou trete, gen de maladi pou geri. Se anlè a, se avèk les mondes spirituels dans les lieux célestes pou batay. Ke Bondye beni w, ke gras Bondye kouvri w. Ou dwe konprann sa. Anpil fwa sou lavi w, gen bagay ki bloke sou wout ou. Se pa yon moun bò kote w ki fè w sa, men se dans les lieux célestes. Syèl ouvri. Sa vle di depi syèl la ouvri sou mwen, ay, zye Bondye ap sou mwen. My God. Sa vle di depi pòt syèl la ouvri pou mwen, zye Bondye sou mwen, anyen pa ka bloke m sou latè. Depi pòt syèl la ouvri pou mwen, zye Bondye sou mwen, pa gen anyen sou latè ki ka bloke m. Maladi pa ka kenbe m. Amèn. M pa ka soud, m pa ka bèbè, m pa ka avèg, paske pòt syèl la ouvri pou mwen. My God. Ou konn sa k pase? Anpil fwa, n ap tiye tèt nou, men nou bezwen konnen èske pòt syèl nou an ouvri. Yon sèvitè k chante di, Pòt syèl la va louvri pou mwen, pòt syèl la va louvri pou mwen. Paske youn nan benediksyon k genyen m konprann se lòske lè pòt syèl ouvri sou ou. Sa vle di depi pòt syèl la ouvri sou ou, zye Bondye sou ou. Lè zye Bondye sou yon moun, maladi pa ka kondane moun sa. Lè zye Bondye sou yon moun, paske la Bible di m nan Apocalypse premye vèsè 18, c'est lui qui retient les clés de la mort et de séjour des morts. M pral konprann lè pòt syèl la ouvri sou ou, amèn alelouya, amèn wi, lè pòt syèl la ouvri sou ou, maladi pa ka touye w, ou pa ka mouri, lè séjour des morts pap ka kenbe w, paske pòt syèl la ouvri pou ou. Ke gras Bondye kouvri w, ke pòt syèl la ouvri pou ou. Give Entrepreneur, nou renmen w. Evanjelis pa w la, sèvitè pa w la, Bondye beni w.